Genlè pa gen chaj. Live la tonbe. Live la tonbe. M tounen. Live la tonbe, m te tou m te pèdi live la. M te pèdi koneksyon, m te pèdi koneksyon, chers amis. M te pèdi koneksyon, m te pèdi koneksyon, m ap rekonekte, m ap balanse. M pa konn sa k pase, m pèdi koneksyon, m pa konnen. M te tonbe, live la tonbe, live la tonbe, live la te tonbe, live la te tonbe. Kote nou rasanble, rasanble, ann rasanble, ann vin sipòte, m ap sipòte w. Pandan se tan ke w ap sipòte m, n ap avanse, n ap itil sosyete a avanse. M pa konn sa k pase, live la te tonbe. Sa k pase la? Pero, pero. Ah. Bon, m pral pase yon ti mizik, m tounen, m tounen, m pral pase yon ti mizik pou m ka rezoud pwoblèm nan rapid vit, rapid vit, rapid vit. Rapid vit, rapid vit, rapid vit. Wo, kote nou? Bon, n ap avanse, m ap pral pase yon ti mizik. Llévate sin tecnologías filtros para la aplicación de tu auto. Paquete Valucraft tan solo 349 pesos. M te pèdi live la. Live la te tonbe. M retounen. Kote n, kote n, kote n, kote n, kote n? W ap sipòte m pandan se tan m ap sipòte w. Si w pa sipòte m, m p ap ka sipòte w. Live la te tonbe, m pa konnen. Pwoblèm koneksyon entènèt. Ou pèdi live la. Live la tonbe. Kote n? Kote n, kote n? Live la tonbe, nou moute. Yes, kote n, kote n, kote n, live la tonbe. M ap ret tann nou moute, moute, kote n, pataje, pataje. Ay, zanmi sa ka voye m nan dirèk, m pap ka pran apèl ou. Woy loloy. M live wi la. Non, m te premye live la, m sot, li te tonbe, m rekonekte. Viv avè m. Egziste, m fè a pa egziste. M pa ka konble. Yes, kote n, kote n, kote n, kote n, yes. Nou t ap la pou n te di ke pandan se tan w ap sipòte m, m ap sipòte w, live la te tonbe. Nou gen yon bagay, m t ap di, lakay nou, jèn nou yo pa vle sipòte, youn pa vle sipòte lòt. Poukisa w konnen? Paske ou met nan tèt ou si sipòte m, moun nan vin siperyè w. Non, li pa vin siperyè w. L ap itil sosyete a. Dat vye klasik lo bloke lo. Zanmi m, pataje, pataje. Depi Chili, nèg Chili reprezante. Nèg Chili nan kay la. Sa gen ti mesye Chili m yo nan fòm. Oye, oye, m t ap di tanto, nou te la. Lè w sipòte yon moun, ou pa sipòte l, se pa paske ke ou sipòte l l ap vin siperyè, non. Ou sipòte l, w ap jwenn yon bagay an retou. Sosyete a ap benefisye. Sosyete ap benefisye ou menm tou w ap vin w ap benefisye ladan l. Ou konprann? Ou konprann? Lè w sipòte yon moun, ou sipòte kominote kote w ap viv la, e ou sipòte tou ou menm tou dirèkteman e endirèkteman. M pral esplike. Ban m desann Volume mizik lan. Map desann volume map desann mizik lan map desann konpa apa. La m pral desann li a 0 banm desann. Ok. Yes m desann li ba pou m wè ok. M di. Tande. Mwen m di, an Ayiti, lè w sipòte yon moun, lè w sipòte moun nan, imajine w, moun nan met nan tèt li si l sipòte w, Ou si lè w sipòte moun ou di a m pap vin sipòte entèl pou entèl pa vin depase m non, entèl pap vin depase w. Non, se le byen pou byen w fè pou kominote a. Imajine w si m gen yon pwojè, m pral vin egzekite l pou ti kèlkeswa zòn nan. Konbyen moun li pral fè byen, l ap fè tout moun nan kominote a byen. L ap fè tout moun nan kominote a byen. L ap fè tout moun nan kominote a byen. Paske pwojè sa a, l ap vin bay 2 ou 3 jèn travay ki te an chomaj, l ap vin ba yo travay. 1. Men, sa w vin mete an, li pa t nan zòn nan. Wè, ki itil pou kominote a. Imajine yon sant de sante. Imajine w Dale ki sot Chili an yon pwojè nan tèt li la, li di bon, li pral Wanament, li pral vin mete bon, li gade nan zòn kote l soti a, li di men ki. Men ki sa k manke nan zòn nan? M ap vin mete l. Bon, li vin mete l, li di bon m pral vin sipòte. Wè li sipòte kominote a. Men, an retou, nou p ap vin sipòte l. Nou pral vin di, nou pral sipòte, kijan nou pral sipòte l? Tèlman nou renmen sipòte moun nan negativite, n ap sipòte l nan yon kout poud, n ap sipòte l nan pale mal, n ap sipòte l nan yon bagay malfwa. Se sa m pa vle nan sosyete a. Se ou sipòte m, m ap sipòte w. Lè w sipòte m, ou fè du bien à la société. Hein? Hein? Ou pral si, lè w sipòte m, imajine w gon paj, si w sipòte m sou paj mwen, m ap sipòte w tou. Li pase sou paj mwen, l ap pase sou paj ou e plis moun wè l tou. Se pa paske m pa vin la entèl, m pap abòne a X non. Sa. Ou sipòte m, m sipòte w, ou pa sipòte m, m pap ka sipòte w. Se pandan se tan ke mwen menm pèsonèlman m ap sipòte ke tout sa w fè. M ap sipòte tout sa w fè. E pandan se tan ou pa vle sipòte ke tout sa m fè. Se sa m pa renmen. Nan sosyete a gen twò ipokrizi, twòp ipokrizi. Gen twòp ipokrizi nan sosyete a. M pa renmen sa. Gen twòp ipokrizi nan sosyete a. Gen twòp ipokrizi nan sosyete a, m pa feel sa. Pandan se tan, ou pa vle. Ou pa vle pote, ou pa vle sipòte m. Ou pa vle sipòte m, pandan se tan ou pral mande m pou m sipòte w. Hein? Pandan se tan, si w sipòte m, mwen menm m ap sipòte w. Se konsa l ye. Nou menm Ayisyen gon bagay lakay ou, ou vle moun nan sipòte w, men ou pa vle sipòte moun nan. Ou pa vle sipòte moun nan, ou plis vle sipòte l nan yon negativite. Ou vle sipòte moun nan nan negativite. Sa vle di la, kòman negativite pou sipòte moun nan? Non. Lè w sipòte yon moun, se pa dèske ou sipòte moun nan, w al di, li konn se yon afè li ye, ti piti sa la konn se yon, ti piti sa la, la li panse li se yon afè. Non, ti piti sa li pa panse li panse li se yon afè. Li gen yon objektif, li gen yon ide ke pèsonn moun pa t wè l. Hein, pèsonn moun pa t wè ide l vin avè l la. Èske ou te wè l? Ou te wè l pou te fè l? Ou pa t wè l pou te fè l? Sipòte l! Just ba l sipò wi sa k gen la. Sipò w ba li a li itil kominote, se yon sipò kominote w ba li wi. Yon moun ki vin nan yon pwojè de sant sante, èske w te wè pou te fè pwojè sant sante a? Non ou pa t wè pou te fè l. Men yon doktè, yon enjenyè, yon enfimyè ki vini sot kote, se enfimyè met ansanm, y al yon zòn rekile yo fè yon pwojè, sipòte l, men pa detwi lavi yo a kout poud, pa fè, pa detwi lavi yo, pa peye de moun ame pou ba yo, pou tire sou yo, non. Ki mal ou pral vin fè a sosyete a, paske moun sa a, ou detwi lavi l lan. Ou detwi lavi yon kominote ki ta vin desèvi kominote a. Ou detwi kominote a, men se pa moun ou detwi vre. Nou pa gen kilti sipòte moun. Nou plis renmen sipòte moun nan nan negativite. Se sa m pa vle. Se sa k fè jodi a la m vini jodi samdi, m di, li t ap trè bon pandan se tan m vin di, ann youn sipòte lòt. Pandan se tan, ou sipòte m, m ap sipòte w. Pandan se tan m vin di, pandan ou vin sipòte m, m ap sipòte w. Ou pa sipòte m, m p ap ka sipòte w. Ou sipòte m, m ap sipòte w. Paske si w pa sipòte m, mwen m p ap ka ba w sipò m. Paske lè w sipòte yon moun, pa panse se paske moun nan pral vin atis non. Se pa paske moun nan pral vin atis, sa pa egziste nil pa. Kòman moun nan pral vin atis la? Non, se pa paske moun nan ap vin atis. Le mo sipò, ou lè w bay moun yon sipò, ou ede kominote w la grandi. Si w pa rann kont, hein? Non. Ou ede moun nan grandi lè w bay sipò w. Lè moun nan wè moun nan vini ak yon pwojè, li di, kèt, m al nan yon zòn la, pa egzanp, l a di, a, ban m al nan tèl zòn, m al fè yon pwojè, mete yon dlo potab, pa t gen nan zòn nan, pa t gen yon kote dlo potab nan zòn nan. Men pwojè sa a, ou pa sipòte l. Ou konn ki moun ou pa sipòte? Ou pa sipòte kominote a. Ou plis kwè nan negativite, ou pito al peye pou detwi l, pou kraze, pou detwi, ou detwi sosyete a. Ou konn konbyen mal ou fè sosyete a lè w pa sipòte l? Non, ou pa si, just ou bay jèn yon sipò, men ou bay kominote yon sipò tou pou ede kominote a avanse. Ou wè bagay la? Se ede w ede, ann sipòte lòt. Imajine w ann sipòte lòt. Kenbe men m, m ap kenbe men w pou n avanse, pou n fè yon mayo nan chèn nan, pou n avanse. Nou pa gen kilti sa. Mwen m toujou di sa. Imajine w mwen m toujou pran egzanp m toujou di, m te di nan, Paske m te kòmanse deja, e premye wap yon bout live la te koupe, m rebalanse. Imajine w moun nan gon paj Facebook, ou gon paj Facebook wap administre menm jan avè l, li gon chanèl YouTube ke w gen, li gen tou, ou pase emisyon, ou met emisyon sou li. Li mande w pou w abòne ansanm ak paj li. Ou abòne l, men lè w di l al abòne a paj ou an retou, li pa fè sa. Ou pa sipòte m la. Ou wè bagay la? Li ta plis wè mal la ke byen an. Li ta plis wè pa anpil moun sipòte w. Ou konprann? Tankou si m ta di moun, tout moun, ben mezanmi la mwen gon paj, paj entèl abòne a entèl, pase abòne a paj la, n pale antre nou, ba l sipò, paj la se yon ti jèn k ap fè efò, k ap travay pou ede sosyete a avanse. Li ta di sa konsa. Men Pelo, li p ap ba w sipò l, paske l mande, pa mande, Ayisyen gen sa pou defo, l ap mande w sipò pandan l p ap ba w sipò l. Byen di. Ayisyen ap mande w sipò men li pap ba w sipò m pa ladan l. Mande m sipò e mwen map mande ou mande m sipò ban m sipò pa w an retou. Si w ban m sipò mwen map ba w sipò pa m. Map ba w sipò. Map ba w tout mwen menm paske w ban m sipò ou travay pou sa. Pase, imajine w. Imajine w m pral fini, m pap ret anpil, pase live la te koupe m te vle konkli ke live la te koupe. M pap ret anpil, dezyèm mitan an. M pap ret anpil, m ap kase randevou. Imajine w, yon ti jèn k ap grandi, li gen tout rèv li pou l grandi. Tout rèv li, tout rèv li. Li di lè m grandi m ap vin fè sa pou komin. Li rive vre, li grandi vin fè l. Manman ki fèm yo pa ba l pase. Nou pa sipòte l. Nou detwi l. Nou nòmalman nou detwi rèv li, men nòmalman nou detwi kominote Ayiti pa ka avanse konsa. Kote Ayiti pral avanse konsa? Ayiti pa ka avanse konsa. Pou Ayiti avanse, fò w aprann sipòte moun nan ki gen yon rèv, aprann sipòte l ki gen yon pwojè. Se la l te ye, se nan seksyon kominal la l te ye, se pa anyen serye li fè. Se 1, 2 li fè. Li sot nan seksyon kominal, li vin nan komin nan. Sot sot li vin gen yon ide anplis. Lè sot nan seksyon, lè l nan komin nan, li vin nan awondisman, lè sot nan awondisman, li vin nan gran kapital. Li vin nan yon pwojè, men li di bon, a, jan n ap viv lan, nou pa ka viv konsa vre. Nan malpwòprete n ap viv lan, pa gen sant sante, pa gen dlo potab, li wè yo vre, li vin avè yo, pwojè a ateri. Tankou pou nou ta ba l sipò pou l avanse, nou pito ba l sipò negatif lan. Nou detwi l, nou detwi lavi yo. E sa fè sa, anpil moun ki nan dyaspora a pè vin envesti. Gen anpil moun ki nan dyaspora ki sot nan seksyon kominal, ki ta renmen vin nan seksyon kominal vin envesti. Ou konn sa yo pè? Yo pè menm kout baton pou nou pa ba yo sipò. Men si nou te ba yo sipò, ke m ta, an majorite m t ap di nou Ayiti t ap byen. Ayiti t ap gen ti jèn ki t ap soti entènasyonal ki vin kreye yon ti biznis tou piti. Ki t ap soti vin kreye yon ti biznis tou piti pou nou. Li t ap soti vin kreye yon ti biznis paske an retou l konnen l ap jwenn yon sipò moun, l ap jwenn sipò kominote a. Bon, n ap vin sipò kominote a paske nou plis sipòte moun nan negativite ke n sipòte moun nan pozitivite. Enben, jodi a m te di m p ap ret anpil, m gentan pase anpil è de tan deja ap pale, m kase randevou avè n. Dimanch, m kase randevou avè nou. M kase randevou avè n dimanch pwochen, m di dimanch, demen dimanch hein. Pase al abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou, nou sou YouTube, nou sou Instagram. Abòne, ban nou like, kite kòmantè pou nou, paske n ap fè yon travay, travay la pa fasil men kanmenm n ap fè l a bout zong, bout zong nou w ap gade kijan nou ye la. Prèske tout aparèy nou an pàn. M apèn, m apèn gen de aparèy n apèn fè kòmand, nou apèn fè kòmand lan yo poko rive. Pase al abòne avèk paj la epi kite yon kòmantè pou nou, abòne avèk chanèl nou an tou ki se chanèl YouTube. Si w abòne avè m, m ap abòne avè w. Men pwoblèm nan, si bon, wè pandan la, m bay 10 moun voye link paj yo ban mwen, m tou pase abòne w epi w tou pase abòne avè m. Se sa li ye, ou sipòte m, m ap sipòte w. Se sa wi li ye. Se sa moun nan pa ka konprann nan wi. Pandan w sipòte m, m ap sipòte w. Se sa li ye. Se sa moun nan pa konprann. Pandan se tan m ap ba w sipò, m ap grandi, w ap grandi tou. Se sa li ye. Ou kenbe menm, ou kenbe menm pou n avanse. Se sa ou pa konprann. Ayisyen toupatou, medam mesye bonswa. Non pa m se Guy Toussaint. Mwen gen anpil plezi aswè a pou m. Se sa ou pa konprann. Si w ede m, M anmède w tou. Konprann? Se toujou konsa. Pou sosyete a pa ka avanse, sosyete nou an pa ka avanse san youn pa bay lòt sipò. San sipò ou menm, san sipò mwen menm, san sipò X, san sipò Z. Paske konsa pou sosyete a avanse. Sosyete nou an pa ka avanse nan chire pit, nan hing hang, nan divizyon. Tout se mwen k vle, tout se mwen k pou bon, se mwen k pou pase. Sosyete nou an pa ka avanse konsa. Fò n gen yon lòt sosyete, fò n panse pou yon lòt sosyete demen. Paske moun sa ale anpil je granmoun yo prale, se nou k ap vin lajenès. Fò n pa panse menm jan avèk moun yo panse. M pa di panse yo an pa bon, men kanmenm, ann amelyore panse a, ann amelyore bagay yo, ann pa fè jan bagay yo t ap fèt lontan, jan gran gran papa m t ap fè l, m oblije vin fè l konsa. M ka fè l konsa pandansetan m ap met touch modènizasyon an ladan l. M ka, men touch modènizasyon m ap pote an, ki se m ap sipòte jèn an, m gon jèn ki te anba, m ap rale l monte. M p ap toupizi l pou l desann, m p ap tiye l, m p ap tiye rèv li. Si l vin envesti sa, m ti jèn, fò m ka ba l kote pou l pase. Ti jèn fò m ka ba l kote pou l pase. Si m pa ba l kote pou l pase, se pa paske, se pa detwi pou detwi l. Ba ti jèn nan kote pou l pase. Konprann? Bay jèn nan pase, paske jèn nan bezwen sa. Lajenès, se sa k pase, nou manke envesti nan lajenès. Fò n sipòte jenès yo, sipòte lajenès, paske lajenès pa ka ret konsa ap deperi. Lajenès pa ka ret konsa ap deperi, lajenès pa ka fin deprave konsa, lajenès la pa ka rete ap gaspiye konsa. Fò n sipòte jenès la nan tout sa jenès la ap fè. Ann pa sipòte lajenès la nan negativite, ann sipòte lajenès la nan tout pozitivite l ap fè. M kase randevou avè w pou swit. Pou swit deba a, demen dimanch, ki pral ki m ke se nan aprè midi n ap live, n ap pral pase 2 mesye, n ap fè 2 zèdtan, bon jan 2 zèdtan avè w, pou nou elabore plis, pou n ka pale sou plis sijè ke sou sipòte, an sipòte, men lè sa w ap jwenn plis politik ladan l, w ap jwenn plis analiz, n ap fè plis kòmantè de sipòte m ap sipòte w tou, men w ap jwenn li sou paj Ann Pale Antre Nou ke w ap jwenn li sou paj mwen tou. Abòne avèk paj Ann Pale Antre Nou, YouTube, Instagram, ban nou like, comment, abitid nou, pataje l nan tout gwoup. M konnen travay la pa fasil jounen jodi a la, nou pa menm si ke nou p ap dekouraje, nou p ap bese lè bra paske travay n ap fè a se toujou konsa l ye, pa gen anyen nou kòmanse ki fasil. Ou menm tou kote w ye a, pa dekouraje si w ap fè yon bagay. Pokipe moun k ap ba w kòm, sèvi a kòmantè negatif yo, sèvi avèk pawòl negatif yo kòm yon katalizè pou w avanse, lè sa a ke w ap wè rèv ou, w ap konkretize rèv ou. Pa gen moun ki ka konkretize rèv ou, se ou ki ka fè pou travay, travay pou sa w kwè a. Paske demen, nan sosyete a, yo pa peye kòmansman, yo peye lafen, yo peye senpman reyisit. Pa mande m, m p ap mande kijan w fè reyisi, men depi m wè w reyisi, reyisi rèv ou, se sa l ye nan sosyete a. Nou bezwen m ap ba w sipò, youn bay lòt sipò pou sosyete a grandi, pou n avanse pi devan. M kase randevou avè w demen dimanch pwochen, ki se zanmi w Lopez Richardson. W ap jwenn li sou 2 paj, sou paj Lopez Richardson e w ap jwenn li sou paj tou Ann Pale Antre Nou. Pa bliye, ban nou yon like, al abòne avè nou sou Instagram. Al abòne avè nou sou YouTube. Emisyon sa lè w fin la pral wap jwenn nou sou YouTube. Nan fin pral imedyatman nou fin la wap apre nan 2 zèdtan ankò wap jwenn emisyon an sou YouTube. E ou menm tou envite yon moun abòne avè nou pataje epi ankouraje nou nan travay la. Mèsi anpil. Nan chak emisyon nou toujou di w ou menm k Ayiti ki pral regade live la. Nou toujou fini pou nou di konsa. Lave men w, pran dè prekosyon, mete mask anvan w soti, pa soti san bezwen, pa bay akolad a moun ou pa konnen, epi lave men w, mete pran prekosyon, kowonaviris sa bèl e byen egziste, m toujou di l, menm si se nan bouch yon mantè ke w tande kowonaviris lan premye fwa sa fè nou pa kwè, evite beny de foul, pran ti plezi w. Teke lizin ap di tout moun nan moman an, si w pral kondwi, pa bwè, si w ap bwè pa manyen volan paske vi w itil mwen anpil, vi w konte pou mwen. Si gon moun ki di w lavi w pa konte di non, gen pou yon moun li konte. Pou ann pale sou pou Lopez Richardson vi w konte, ann pale antre nou vi w konte paske travay ke n ap fè a fò w met nou ladan l pou n reyisi Ayiti ke nou bezwen an, Ayiti nou bezwen pou chak grenn Ayisyen sipòte yon Ayisyen. Kèlkeswa kot ayisyen an ye wap sipòtel, tout travay la fò sipòte travay li, kotel ye osi depi se ayisyen ou bal yon boustè pou fè menm jan avèk afrik, sa afriken yo fè yo sipòte kominote afriken an, kèlkeswa sa afriken an fè yo patajel, yo kòmantel, yo pa bezwen konnen depi li pozitif yo patajel yo kòmantel epi mèsi enfiniman mèsi enfiniman enfiniman. Demen si Dye vle w ap jwenn Lopez Richardson sou paj Ann Pale Antre Nou kase randevou avè w. Baw!